Nou aprann ke yo revoke w nan PNH la. Èske w santi w kite enstitisyon sa la tèt wot? Se on sansasyon sale sikre. Sale sikre poukwa? Paske mwen konsyan ke inite ke mwen t ap dirije a fayi a misyon l pa rapò a sa k rive prezidan de la Repiblik. Li fayi a misyon l. Men pa kont, lè w rantre nan fen fon sa k pase a, m pa vle kouri di ke, écoute, je me lave les mains, je n'ai rien à voir, je ne suis pas, ke m pa responsab. Non. M p ap di l konsa. Men pa kont, eseye konprann ke, antanke kòmandan, je dois m'assurer ke gen des agents sur place kay prezidan k ap travay. Èske jou swa sa a te gen ajan sur place? Wi. Antanke kòmandan, je dois m'assurer ke ajan sur place sa yo gen materyèl e ekipman de travay. Èske sa te fèt? Wi. Antanke kòmandan, mwen dwe asire m ke ajan sur place yo, m pa pale de tout sékirite prezidansyèl la non, m ap pale de l'USGPN, paske il y a 3 unités. Antanke kòmandan, fòk mwen asire m ke ajan sur place yo gen des consignes claires. Èske sa te fèt? Wi. Malgré tout, ils ont manqué à leur mission. Men, detay ki pa janm pale e ki toujou atire atansyon m, moi, le commandant de l'unité, m te nan prizon 2 zan 8 mwa. Ajan ki te sou plas yo pa janm fè 30 segond nan prizon. Donk, yo menm ki te gen responsablite perimèt la, operasyonèlman palan, paske se yo k kanpe sou perimèt la, mwen antanke kòmandan, se pa mwen ki pral kanpe nan perimèt kay prezidan an, non. Paske kòmandan komisarya Petyonvil pa al fè pwen fiks nan lari. Non. Il fait faire, li delège. Men se tou kòm. Donk, est-ce que je suis satisfait de mon travail? Oui. Mais par contre, il faut être d'accord que l'unité a quand même failli à sa mission. L'unité a quand même failli à sa mission. Et que l'on veuille ou non, revèberasyon an ap fèt sou mwen kanmenm. Donk, se poukwa mwen di ke li se on feeling de sucré salé. Paske an menm tan, mwen pwouve nan lapolis lan ke lè w moun ou se yon akademisyen, ou se yon nèg ki t al lekòl pou sa kòm metye, ou ka bay rezilta dan le travay. Paske travay mwen, rezilta m yo te pale pou mwen. Mizapa au cours de la période du président Aristide, moun te plizoumwen konn USGPN. Men se yon inite ke mwen konplètman mete à la lumière du jour. Près entènasyonal, sof lè y ap fè, byen si, destabilizasyon, sof lè y ap fè destabilizasyon, te konn pale an byen de l'USGPN. Nou te konn ede menm o nivo sekirite nasyonal. Nou te konn ede o nivo sekirite piblik, patisipe nan plizyè operasyon de polis. Donk nou t ale menm odela, poukwa? Paske jisteman, pwofesyonalism nou te pale pou nou. Men pa kont, il est évident qu'il y a eu un ou un groupe de traîtres dans nos rangs. Pandan ke n ap pale de trèt dans nos rangs, pou pouvwa etidye on, sosyalman byen si, sosyolojikman padon, pou pouvwa etidye sosyolojikman on pèp nan on peryòd X, al nan ekri yo. Se pa pou ryen ke lè n t ap etidye lekòl klasik, litèrati fransèz, pa egzanp, y a l'époque des Lumières, y a la Renaissance, y a l'époque féodale, etsetera. Donk, pa lèzekri, ou pral konn plizoumwen kisa kouran de panse yo te ye lan epòk sa a, sosyolojikman. Enben, dans la dessalinienne, yo asire yo ke yo ekri la phrase dans nos rangs point de traître. Poukwa? Se paske se te yon bagay ki te flagran, wi, nan sosyete nou an, e ki egziste ankò. Donk, malheureusement, j'ai failli à ma mission ou c'est que j'ai pas su à temps détecter, identifier les traîtres qui avaient dans nos rangs. Parce que aujourd'hui encore, je ne comprends pas pourquoi les agents qui étaient sur place ap jwi de libète yo nòmalman et n'ont pas même été inquiétés. Donc, pour répondre à ta question, oui, je suis satisfait d'un côté de mon passage dans la police nationale, paske m kite anprent mwen. Wi. Mais par contre, j'ai eu tort de ne pas détecter à temps les traîtres qui avaient dans nos rangs. Toujou nan optik, èske m satisfè ou pa de pasaj mwen nan enstitisyon an? M satisfè nan plizyè pwen, malgre tou. Pandan katran edmi, pa yon kote sou teritwa nasyonal la m pa t mennen prezidan an, ke se nan nwit, ke se nan lajounen. Savyen k ap bay pwoblèm jounen jodi a, ki tounen yon plè pou Latibonit lan. M mennen prezidan an Ti Rivyè nan baz militè. Se la vallée de la mort. Enben nou menm, men la. Anndan Savyen la, remèt pou vè, remèt pou vè yo. Misye tèlman rantre an ekstaz. Misye fè yon diskou, li te kanpe sou yon traktè. Misye di, m pral lage lame Dayiti nan bounda yo. Avanse, mwen menm jodi a m di l piblikman, e m konnen moun ki pral pale anpil, ki pral fache, m ap met lame Dayiti nan bounda yo. Mwen voye Savyen se nan depatman Latibonit Savyen ye. Savyen pa nan yon lòt kote nan peyi a. M pa ka kanpe pou 20, 30 nèg deside yo di se yo ki pou dirije yon peyi ke nou te banm dirije. Se nou ki te banm dirije l. Sa vle di, se sa k mennen m la. M pa konn pè, m pa konn pè chaj ke n te ban mwen an. Nou te ban m chaj pou m dirije nou. Men sa k ap pase nan vale Latibonit jodi a, m vle nou chak ki la nou konn sa, se paske gon seri de moun yo chak gon moso vale Latibonit nan pòch yo. Jodi a, m vle nou konnen moso vale Latibonit sa a ki nan pòch on seri moun nan, si yo pa vle vin mete l sou tab la pou n pale ansanm, pouvwa w te ban mwen an, m pral pran l nan pòch li pou m mete l sou tab la pou gen sekirite nan Latibonit. Se sa m vin fè. Se li m vin fè. Se pou sa, pa gen kote nan peyi a prezidan an pa ka pase ladan l. Misye yon ti jan bliye kò l, tèlman misye eksite. 6, 7, 8 jiyè 2018, m ap awoje m ledwa pou m di, bon, m konnen ka gen polisye k ka pa dakò, paske gen ki te travay jou sa a. M konsyan. Men se USGPN wi ki te bay beton an. Pandan m ap frape Akayè, m fè des attaques de désarticulation. M pral ekstrapole, 5 segonn pita m gentan Kafou, m ap frape. 5 segonn pita m gentan Petyonvil, m ap frape. M bay beton pandan 3 jou. Pandan 3 jou. E m sonje trè byen jou sa a, prezidan an di m a bouch li, USGPN, se konsa l te konn rele m, USGPN. M rele plizyè minis yo pa reponn mwen non. Devan m, il a essayé d'appeler le directeur général de la police de l'époque. Misye pa reponn telefòn prezidan an non. Le directeur général de police de l'époque. Michel-Ange Gédéon. Poukwa? Paske, byen si, nèg yo, nèg yo ap rantre nan politik. Paske tout nèg souche yon kote. Donk, le travail professionnel, sentiment du devoir accompli a, bagay sa pa t egziste. M pa t gen vi. Men pa kont, mwen konnen ke m rantre lan yon metye pa vokasyon e non pa opsyon laboral. Plis, mwen konnen ke se abnegasyon total, l'amour à la chemise. Se sa l ye. Bagay ki pa antre nan kad atribisyon m o nivo sekirite piblik m te konn fè l. Plen izaje wout Matisan an ka temwanye de sa jounen jodi an. Pandan yon pakèt tan, chak maten, m deplwaye sou Matisan. Tou lè maten, m deplwaye sou Matisan rive Lan antre Kafou, kote k te sipoze gen vyadik la, aprè Fontamara 47. Deplwaye la pou m ka pèmèt tout moun Gran Sid rantre Pòtoprens. Depi 5 è edmi di maten, dispozitif mwen gentan sou wout Matisan an. On sachè dlo pa pete. Plen oditè ki bal temwanye de sa. Une fwa ke tout moun fin rantre de 5 è edmi, m leve dispozitif la vè 9 è di maten. Dan laprèmidi, vè 2 zè 30, 3 zè, m deplwaye ankò pou m pèmèt tout moun rantre lakay yo. M fè sa pandan dè e dè mwa, jiskaske m resevwa yon lòd anlè ki di m, kiyès ki ban m lòd fè sa, leve dispozitif la. Donk, m ta prale alankont, jisteman, de deziderata, petèt kòmandman. Se sa l te ye. Men si se te pou mwen, se yon bagay ki t ap rete nèt ale, paske m gen zam, m gen ajan, m gen lojistik, m gen tout bagay. Sa pa t koute nou anyen. Donk, se poukwa m di w ke mwen gen yon sansasyon de sikre sale. Poukwa? Paske, wi, m satisfè de travay mwen lan lapolis la, an gwo. Mwen pwouve klèman kiyès mwen ye. Men malerezman, sèl kote m konsyan ke m peche, m soulinye l ankò, se ke m pa t rive desle twazyèm kolòn ki te genyen nan inite m nan. Kijan w konprann ke yo te konn ap fè menas e menm rive fè plizyè atanta sou prezidan Jovenel Moïse, jiskaske yo menm rive pran lavi l? Kijan w konprann sa? Ils ont tout essayé. Paske prezidan Jovenel Moïse te vrèman manyen des dossiers d'intérêt. M pa gen chif. Men ou konn ki kantite diri ke yo enpòte an Ayiti pa mwa? Diri enpòte, hein, pa mwa nan peyi sa a? Je répète, m pa gen chif, men pa kont m panse ke se bagay ki flagran. Kantite diri enpòte ke moun konsome pa rapò a diri peyi. Karavàn nan ta prale alankont de sa. Men gen yon bòn pati nan popilasyon an tou ki pral tande m di sa, yo pral di, oh, sa ap defann prezidan Jovenel Moïse, bagay, eksetera, Jovenel Moïse, tèl bagay. Malerezman, y a pas de système parfait, bien sûr, li t ap ankò mye si la prezidans te yon enstitisyon pafèt kote tout bagay te jere jan l te sipoze an. Poukwa? Paske mwen konsyan tou ke prezidan Jovenel Moïse, malerezman, li pa t gen yon ekip de kominikasyon ki t ap vann, ki t ap vann pwojè yo, politik li yo, grand liy li yo. E se poutèt sa, jisteman, ke advèsè li yo jwenn anpil twou vid pou yo te tape l. Nou kontrekare sa. Se pou, dayè, se poukwa, se egzakteman poukwa atanta Akayè a. E ke yo, ke laprès an Ayiti pase sou sa kòm fè divè. Malerezman. Yo eseye 6, 7, 8 jiyè 2018, 3 mwa lòk an 2019. Alèz ou te twò alèz. E se pa t sa w te bezwen? E sa w te bezwen? E pa t sa w te bezwen? Hein? Ou sot andeyò, kaka koko menm vin chèch sou tonm andeyò? Hein? Men, ou gen bagay nan men w cheri. Men aswè a deyò w ap rete. Boul krèk manman w. Jovenel dan kaka. Deyò pou w rete. Djòl santi. Djòl vè. Men, ou gen nan men w. Ou gen nan men w cheri. Pèp la p ap jwe avè w. Men bagay cheri. Men, bon wè, Jovenel pa ba w manti. Sou tèt lakay ou a m pral kanpe mwen menm. Anlè a se pa m ni. Kanpe anlè lage kawotchou anndan lakay ou a. Yo pran poz sèlman peryòd kowonaviris. Lè yo wè m kanpe vrèman bon 10 sou tèren an paske mwen konsyan ke mwen te vrèman yon anbich pou yo. Yo lage nèg laprès radyo lan kò m anyen. M sonje Zenith. Et c'est pourquoi je profite pour saluer la sagesse de Rony Colin, PDG Zenith FM, qui aujourd'hui a eu le courage, paske pa gen anpil moun vètikal an Ayiti. Le PDG Rony Colin, m salye l, il a eu le courage de dire qu'il regrette. ke l te rantre nan konbin sa yo avèk de seri de moun pou te denigre prezidan Jovenel Moïse, paske yo te fè l rantre nan yon lit malsèn, y a eu conscience. Bon, sa pa t anpeche w te kontinye ap goumen avè yo, pa paske w te kwè nan yo, men w t ap goumen avè yo, bò kote yo. M t ap goumen avè yo pou m te pwoteje vi m. Paske si m pa kontinye batay la, yo te gen dwa touye m sou kont prezidan Jovenel. E pa paske m te kwè yo bon. Paske aksyon yo, m te toujou konnen Jovenel pa gen sekrè. Prezidan Jovenel pa gen sekrè. Olye Jovenel ki te enmi m, m ta konsidere se yo Jovenel ki te enmi m, genlè se yo menm ki te enmi m. Jodi a yo pwouve sa. Pito mwen menm, mwen te aliye m avèk Jovenel, ke m te aliye m avèk swadizan moun sa yo ki te di yo opozan. On gwo pawòl ou di la wi. Ah wi! Petèt ou panse w ta ka chanje Jovenel, ou te nan bon wout la. W ap fè jovenelis yo kontan wi. Non, e pa jovenelis yo k ap manje l. Paske se yo k mete peyi a nan sa l ye la. Se yo menm. Ou menm ou ta pral pote lòt pawòl la. Y ap di w Jovenel pa bon, epi m ap menm konnen nan ki machin yo pral rankontre avèk prezidan Jovenel, epi pandan Jovenel pa bon. Y ap vann Jovenel kòm yon moun ki pa bon, epi yo menm, se pa pale m ap pale, paske m pa gen pwoblèm avèk pèsonaj la. Non, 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 sa w di a li bon paske efektivman peyi a bezwen konn bagay sa yo. Jovenel te kòmanse di sa, lè l enève l te kòmanse di sa. Pwoblèm nan se nou k pwoblèm nan. Se nou k pwoblèm nan. Paske nou twò visye. Paske se te kòb laplipa de nou nou t ap defann nan batay kont Jovenel la. Jodi a nou pwouve sa. E jou m pale nan peyi Dayiti l ap eklate. Donk, lè yo rann yo kont ke yo eseye anlè, anba, devan, dèyè, adwat, agoch, anyen menm. Kounye a dènye zèl kat yo, bon, ann di avan dènye zèl kat yo, ki sa l ye? Se eseye kowonp mwen menm menm. Lekòl militè gen 3 valè ki ekri nwa sou blan nan edifis santral lekòl la. Honor, disciplina, lealtad, ki vle di onè, disiplin, lwayote. De ce fait, an novanm 2020, m resevwa yon apèl don sèten Daniel Wickman. Se konsa misye di m ke l rele e se te yon nimewo dèzetazini damerik. Yon apèl telefonik. Je réponds. Misye prezante tèt li kòm etan yon pwofesè a linivèsite. E de la, misye kòmanse pale avè m pou l fè m konprann ke li enterese a politik ayisyèn. Donk, li kontakte m pou m ka ba l plizoumwen ide m, sa m panse, analiz mwen de sitiyasyon sosyopolitik peyi a. Oke, poukwa pa, m ap jis ba w yon analiz ase objektiv. Se konsa nou kòmanse pale, m ap ba l sa m panse, mes idées et autres. E se konsa diskou misye pral chanje pi devan, ki pral mennen w a 7 fevriye 2021 kote yo pral fè premyè tantativ. Tout lòt yo te, se te tantativ yo te, men la se te une tentative de coup d'État beaucoup plus organisée. Le 7 février 2021. Donk, tout sa pou te dire ke yo eseye mil et une fason, e avan dènye fason se te eseye kowonp mwen mwen menm. Kote yo te pwomèt mwen 3,5 milyon dola pou m te aksepte rantre nan konbin nan avèk yo, pou m te vann yo Prezidan Jovenel Moïse. Donk, Lè m kòmanse ap apwoche de fen desanm, jan m eksplike an, misye kontakte m an novanm, m p ap gen dat egzak la, si m gen bòn memwa, je crois que c'était le 28 novembre. Men lè n kòmanse ap apwoche de fen desanm, mwen remake ke diskou Daniel Wickman nan, bon, celui qui se fait passer pour Daniel Wickman, oubyen celui qui dit qui est, qu'il est Daniel Wickman, pardon, diskou kòmanse ap chanje. Sa ap fè m konprann ke prezidan Jovenel Moïse se yon diktatè, ke prezidan Jovenel Moïse pral kraze palman, eksetera. Donk la, diskou a chanje, m di, hum, hum, hum. Donk sa vin pa enterese m nan pale avèk misye davantaj. J'ai demandé conseil, m pale avèk menm paran m, mwen pale avèk de moun otou de mwen pou m eksplike yo Bien sûr, des gens de confiance, hein, pou m eksplike yo sitiyasyon an. E mentnan, janvye mete pye. Et c'est à ce moment qu'il me dit qu'il va me mettre en contact avec yon inspectrice générale de la police, ki se Marie Louise Gauthier, exactement, Marie Louise Gauthier, ki pou pase m de nouvelles instructions par rapport à un projet ke yo genyen. M di pwojè, li di m wi, ke Marie Louise Gauthier gen pou l rantre an kontak avè m. M di enben ok. Efektivman, trè peu de tan aprè, kesyon de minit, Marie Louise rele m. Bonsoir commandant, vous allez bien? M di mon kòmandan ban atansyon, et cetera. Bien sûr, mon kòmandan ban atansyon, ce sont les salutations d'usage nan enstitisyon ke m ladan l lan. Sans retenue, literalman san retenue, li ekspoze ban mwen ke le State Department décide autrement de prezidan Jovenel Moïse. Li di m li ouvertement. Li fè m konprann e ke gon nouvo gouvènman ki pral monte, vwala, vwala, men vrèman san retenue. Donk, Marie-Louise te ase alèz pou l di m klèman e ke se de konsè avèk lanbasad amerikèn e se konsa li pral voye pou mwen on manda, on manda darè ke on jij denstriksyon te desène pou prezidan Jovenel Moïse, kote anbasad amerikèn apoze so l d'akize resepsyon kòmsi m ta di w yo okouran ke gen on tèl demach ki ap antreprann à l'encontre du président de la République. À la seconde ke li pran tanjant sa avè m, m di non, la m oblije alète siperyè yerachik mwen. E on enfòmasyon konsa, se on enfòmasyon klasifye top sekrè, li pa ka pase pa koulwa de kominikasyon nòmal, kòmsi pou m ta ekri on korespondans pou sekretè m tape l enprime. Donk sa pa ka on rapò ekri pou l pase pa kanal nòmal la. M deplase m al kot kòdonatè de la sécurité présidentielle, le kòmandan Jean Laguel Civil. Parèt, byen si, m kòmandan, m salye li epi m ekspoze l lè fè. À lui de me dire que yo te kontakte l tou. Men, yo pa t twò apwofondi, gen de bagay ke m ap di l ke li menm li pa t okouran de tout sa. Et il a jugé bon que nou tou lè de n al kot prezidan de la République pour lui faire justement un rapport verbal de la situation. On inspectrice générale de police. On arrive au bureau du président, preuve à l'appui, m montre l apèl telefonik yo, et cetera. M di l ke vwala, vwala, vwala. Mwen menm montre prezidan dokiman m te konn voye bay Daniel Whitman, paske se te de disètasyon m te konn fè, kote m ap ba l on ide de sitiyasyon sosyopolitik peyi an, sitiyasyon sekiritè la, et j'en passe. M montre prezidan tout dokiman, epi, byen si, misye stipefè, misye sezi. Misye di m konn sa k pase? Swiv yo. Di yo ke ok, w ap rantre nan konbin nan avèk yo pou wè jis ki bò y ap rive. E le jou J, n ap mare yo. M di a vos òd ekselans. Efektivman, m fè kòmandan Gauthier, Marie Louise, konprann klèman e ke mwen in, e ke je monte à bord, e ke m ap arete prezidan de la Repiblik la pou li le 7 février, e de la, le prezidan oubyen Wendelle Coq oubyen Dabrésil pral prete sèman. Se sa bagay la te ye. Wi, alo. Wi, mon commandant. Bonjour, c'est Dimitri. Wi, mon commandant, je suis en attention, hein. C'est Dimitri. Wi, se byen mwen. Gauthier. C'est Gauthier. Wi, mon commandant. Ok. Wi, alèz. Écoute, e m resevwa lòd du département d'État. Ok. Léo. Wi, non, je suis là, je vous écoute religieusement. Pou n te planifye certaines choses. Clair. Non, ils m'ont contacté aussi, donc. Hein? Ils m'ont contacté aussi, donc c'est pourquoi j'attendais votre appel, oui. Di mwen, kòmandan. Men wi, men wi, men wi. Donk, e sivil la. Non, sivil est à son bureau. Je ne sais pas. Je suis à mon bureau, mais je ne sais pas s'il est déjà arrivé, lui. Paske konnen ke lakou pa m nan diferan de lakou pa l lan. Donk, mwen menm, mwen nan biwo pa m, men m pa ko konn si l rive li menm. Écoute, écoute. E yo di m konsa ke depi vandredi, samdi, tu comprends? Tout mesye ap pran kondisyon. Ok. Ok? Y ap anndan. Tripotay lakay. Tout ap sou plas. Men ni prezans ou, ni prezans sivil ap la tou pou kontwole tout bagay. Ok. Ok? Lè fini, anndan tout vizit. Alo, alo? Wi, wi. Wi, la, pa de vizit. Ok, pa de vizit. Ok, men yon segonn, men pa de vizit depi le 5, ki vle di depi demen? Non, pa de vizit la, se depi le, bon, non, tou m di le 5, le 6, men pou wikenn nan. Ok. Jodi an jedi. Ok? Ok. Wi, vandredi konsa, vandredi swa, pa de vizit. Nou p ap tolere ankenn moun ki pa gen anyen pou yo fè sou lakou a. Ok. Pa de vizit. Ok? Trè byen. Answit, sof, e kanmenm fò m ta konnen si n gen vizit sa yo k ap fèt, m mande yo ki bi vizit la, kisa, sof vizit, e de tout lè fason, se mwen ki pou otorize l, l ap di mwen, ou konprann? Ok. L ap kenbe kontak. Sof vizit anbasad amerikèn. Ok. Anbasad Kanada, anbasad de Frans. Ok? Ok. Menm Core Group, nou p ap aksepte l. Ok, menm le Core Group. Core Group, menm l'ONU, nou p ap aksepte yo. Ok, èske otorize m, mon kòmandan, èske otorize m pou m kopye rapidman sa w ap di yo, paske konnen ke m ka bliye antretan. Donk, a di ke ban m kopye rapidman. Ok, ok, wi, wi, j'écoute. Donk, mentnan, sèlman lanbasad amerikèn, sèlman.